Istwa sa a konte nou yon jenn gason ki rele Jonathan. Li te nan menm klas ak mennaj li ki rele Daniela. Men, nan klas la tout medam yo te renmen misye pou fason li. Men akoz de jistès misye, li pa t janm arive twonpe mennaj li. Sou katran, Daniela te arive mennen Jonathan lakay li. Men akoz de pawòl vye zanmi t ap bay Daniela, li te fè yon plan pou l te pase misye yon tès, pou l te ka wè si misye diy pou l te marye. Rete swiv avè m. Jonathan. Ou menm ankò? Sa vle di, ou pa ban m nimewo an vre? Ki pou m ba w nimewo a? Kyèt. Tout sa m fè pa bon pou ou? Ey, ou genlè pa byen nan tèt. M nan wout mwen ou kanpe m, pa vre? Sa fè m pa ka kanpe w la. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon ti bagay. On ti nimewo m an dwa fè stil avèk nimewo a, poukisa la? Kisa? Ou fè mennaj mwen fache ansanm. Sa fè pou mennaj ou a? Ou fè mennaj mwen fache ansanm avè m, pa vre? Ban m di w yon ti bagay. Epi ou kanpe m nan wout mwen kareman? Ban m di w, m pa pale de mennaj ansanm avè w. M just bezwen nimewo telefòn ou ban mwen l, that's it. Men ou pa konn wont? Kòman pou m wont la? Bon m renmen w pou m wont. Kyèt! Sa misye fè m la? Tout sa m fè pa bon pou ti gason an. Shit! Jan m wè a genlè m pap gen nèg sa vre non. Jonathan poko konn kote l pran la non mesye. Mwen menm Tayou. Antoulèka fò m fè yon jan kanmenm pou m gen nèg sa. M ap genyen l. M pap kite l ale vre. Gade lè l ki prale lòt bò l ap fè stil. Tchuips. Bagay lan still ap domine m wi menn bagay Jonathan sa vin fè m la m pa wè si Jonathan te nan eta sa non. M pap fè anyen la banm rele Carla. Allo Carla, comment vas-tu ma chérie? M ok wi, kote w ye la? Ou tou pre lakay mwen? Rive kote m lakay lan tande m gon bagay pou m rakonte w. Enben ok, ya pa pran tan. Ok m ap tann ou bèl. Kyèt, sa m ta fè la? Fò m rele Pi-Cool pou m konn si l jere bagay yo mwen. Alo? Alo? Pi-Cool. Stacy. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Sa w regle? Ou fin reflechi? A, ou konnen! Joyce e bon zanmi m ye depi lekòl la, li konn pa vini, m ap bay manman l manti pou li. M pa ka lage l nan men w menn. Kòman sa menm? Bagay ou pa bezwen maltrete wi. Lè fini e pil fanm sa yo genyen. Kòman w ap fè jere? Ou pral maltrete tifi a, fè tifi a pase mizè. Ou pral fè tifi a soufri nan relasyon. Non menn. Sa vle di ou panse ou vin twouve ke m twò vakabon a tèl pwen ke m pa ka chanje? Ekout, ekout. Ou wè nan lavi, pe enpòt moun ou te ye a, pe enpòt sa ou te pase, kit ou tande moun nan pran prizon, moun nan kòmsi veki de eksperyans, li pa janm chanje. Une fwa ke li jwenn avèk lanmou, li jwenn avèk Bondye, se sur ke l ap chanje. Yeah, m jwenn a lanmou. Sa vle di ou panse kè m ase di pou lanmou konvenk li? Jere sa m di w jere a mwen menn. Ou plen fanm, sa pou w fè tifi a ankò? A monchè menn. Enben ok. Sa w ap fè la? A m chita. M santi m raz. M di w jan yon bagay, m yon bagay m jere l menm. Enben ok. Si m rete pale nan telefòn nan avè w, m sispèk ou ka konvenk mwen. M ale. M ap rele w pita, tande. Ok baz. Kèt, m tande pòt la ap frape wi. An, genlè Carla vrèman l tap fin pi. Bonswa. Bonswa. Ou chita bebe, chita. Kòman w ye menm? Sa va nou? M wè w rele m Ritchie, sa k pase? Monchè, se yon pwoblèm m gen la. Anfen, Jonathan fè m yon bagay ki tèlman parèt biza. Sa m gen a Jonathan la kounya? Jan figi w ye la. Se la yo gentan wè sa nan figi m. M pa kwè l twò fè efè sou mwen non. Avan yè, pandan m nan lekòl la, epi m te bliye yon fich nan ekonoma a. Pandan m ap retounen pou m al pran l konsa, m mete Jonathan kanpe nan lakou an l ap tann mwen. Lè m tounen, kiyès m wè k ap bo Jonathan? Yon ti K ap bo Jonathan, kòman sa? Egzakteman, jan w wè m di w la. Pi cool. Oh, sa k pase, kòman w ye? M pa anfòm menm. Poukisa? Ou konnen plis pase m. Oh, kote w ap m la? M anvi dakò yon bò m, lòt bò a m pa anvi dakò. K ap bo Jonathan, kòman sa? Egzakteman, jan w wè m di w la. K ap bo Jonathan. Yon ti dam ki rele Tayou. E Tayou sa w wè yo rele Tayou a, monchè, non an mache avè l. M panse w ka konn wè li lè w vin dèyè m lekòl. Li fè yon koup, li met yon koulè nan cheve l, yon ti seksi. Men wach w pa w. M wè l prèske met men sou Jonathan nan lekòl la. Non, ou di m ou wè l ap bo a Jonathan. Egzakteman, bon moun nan ap bo avè l nan lakou lekòl la. Ou menm sa, ou t ap kite yo bo. Wi, e se si m tou trase wout mwen. Seryezman, m p ap ba w manti. Antouka, pa kite okenn Tayou vin kraze relasyon nou tande. Misye fòkè men. Valè mizè ou pase a Jonathan. Li genlè pa okouran de sa. Ou pa pale avè l kounya? Non. L ap bo nan lakou lekòl la. Senpleman Daniela, ou konn sa w gen nan men w, pa vre? Ou pa konn sa w pa jwenn. Ou kite Jonathan, jenn gason deyò yo kounya, yo tèlman cho, yo p ap gen yon sèl fanm. Pourquoi agis-tu seulement de ta volonté? Laisse Dieu parler ton cœur. Ebyen ok pi cool, m asepte. Talè konsa bagay t ap gentan nan de pla. Sa k ap fèt? Sa w ap fè? Pita, m ap rele l, m ap di l m anvi wè l, l ap vin kote m, epi m ap tou fè w pale avè m. Alèz. Konnen w ap pale. Ou wè la? Ou wè m ap tou met kò m nan lari la, patnè m al chèche kot misye ye la, m tou pat tèt li, patnè men rapid vit nan gou lanmou. Bagay konsa li ye. M konn sa m al alfa. Kilè w kòmanse travay mwen la? Kounya la, kounya la patnè. Jodi a la m gentan nan lari la m pral chèche misye. Byen ok, m ale wi. Dakò, pa gen pwoblèm. W ap rele m? M ap rele w. Dakò. M ap gade m wè kote m wè misye. W ap fè anlè? Bon ok. Dakò. Jonathan li, jan m wè l ye la, li sanble yon bon ti gason. Li sanble, men se pa sa l ye. Pa rapò avèk sa m wè m di w m rive sou wè Jonathan k ap bo avèk Tayou. Tout moun sa yo bon m pa menm konnen. Se sa m wè, men m pa konn sa k konn ap pase. Jonathan pa t ap janm al bo avèk yon, se pa nan lekòl ou di? Nan lakou lekòl la wi. Tayou k ap fòse l. Ou menm ki wè. Sa konn genlè konn abitye fèt paske jan m te wè l la genlè sa konn abitye fèt. Depi kilè sa fèt? M pa konnen non, depi semèn dènyè an n al lekòl la men m pa konnen. Antouka, pran telefòn nan tande, rele Jonathan. Mande nèg ou, pale avèk nèg ou, pa kite nèg ou pou, pa kite nèg ou pou pèsòn. M byen konnen w. W ap fòse m kounye a. Rele Jonathan, Daniela. Sa m pral di l? Antouka, m pa bezwen konnen. Bon, m p ap la. Pale avè l. E li ki te, lè nou t ap renmen an, nou te konn sa pou n di alò. Pale avè l. Mande l sa k pase, epi si w ap padone l, padone l. Bon, ok, ban m al mete w deyò, tande kòman. M pa fè misyon. Ou fè ti figi lontan. Mache mwen. Mafya, mafya. Oh, sa k gen menm frè? Poze. Sa k gen menm? Ou konnen nèg poze menn. Oh, kòman w kanpe la? Kòman w kanpe la? Ah, konnen. Relax mon frè, sorry man. Ay ti moman bwa ti madanm ou bay, pou ap bay. Men, flannen m ap flannen. Ki bwa sa? Madanm, m pa gen bagay konsa non papa. Ay madanm. Non men. Bon, sa k pase? Ou pa vle bèl ti bò isi a men. Non monchè, yo, bagay fanm pa enterese m menn. Men m gon ti Stacy la ke m gaspiye. Pase pran l, li menm gen mennaj. Kiyès, Stacy? Pa ti fanm ki konn avè w la? Non monchè. M pa kanpe sou. Sa vle di ti kòmè a pi bèl pase l? Pi byen. Gen pa wè chay moun dè timoun. Ah non monchè, yo, baz. Ou sonje depi lè m te fin kite ak ti dam nan frè. Bagay konsa pa nan lide m ankò menm. Ah, w ap fè kaka monchè. W ap fè kaka. Yo, bagay fanm pa enterese m. Yo, ou pa dwe abandone zanmi. Ou pa dwe abandone. Yo, se pa abandone non menn. Se yon poz m pran menn. Anben, pou pran poz, poz sa, pou pran poz ki di tout sa. Yo, frè m soufri twòp nan bagay yo menn. M sa m di la. Anben, a pa ti Stacy la, yon bon timoun. Dayè, zanmi m li ye, m pa t ap janm dakò. Bon timoun gen bon toujou se sa menn. A pa fè kaka monchè. Tout bo nan men mèt yo, apa. Timoun byen gra, byen anfòm menn, men pat bounda timoun nan. Yo frè, m pa enterese a manzè menn, non sa m di la, m pa enterese menn negatif frè. Si e manzè k pou vin koze avè m frè, di manzè. Kòman manzè vre? Kòman manzè vre? Paske m konnen, m ba w konsèy menn. Monchè, m konnen moun konsa w ye. Oh, misye ap sible m la. Serye papa, m konnen se yon moun konsa w ye papa. M ba w konsèy pou w gen timoun nan men w. Enben ok, ban m di w menm yo. M pa enterese. M sa m di la. Bon m pa konn si pi devan m ka chanje ide men kounya yo. M pa enterese non papa. Ou toujou bat laponyèt. Enben sa pa anyen non men m pap mouri. Depi dat m ap fè l. Pa raz monchè. Kote ti sa, pè w pè fanm nan. Pa pè fanm nan. Ah bon m di pa pè m pè. Pa pè. Yo m pa pè fanm nan. Ah bon m di pa pè. Yo m pa pè fanm nan, m pa pè monchè. Kote. Sa vle di ou wè fanm nan twò gra, ou pa gade sa ou pa ka ba l gaz. Ou pa ka woule l. E pa vre monchè. Fanm nan pa okenn twò gra monchè. M pa pè fanm nan menm. Se ke men yo, ti manzè fin fè m monte tenten baz yo m tou. Ou tou rayi fanm. Ou tou rayi fanm. M pa rayi fanm men m poze sou fanm menm. Fanm veye m avè w. Fanm veye m avè w. Kòman sa menm? Ou di ou wè bouch ou di ou rayi fanm. Fanm veye m avè w. A pa fè kaka monchè. M rayi fanm. M pa di m rayi fanm non frè. M di w m relax frè. M poze m sou fanm menm. M pa rayi fanm pou sa non apa. Paske ou ka desann sou mwen la san m pa konnen. Ou ta vwal yon moun ki mache avè m menm. Oh, ba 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 bon fon ti fanm pou distò. Ou pa serye mwen menm wi menn. Ou fè kaka. Mwen menm wi. Gad kaka ou bliye m menn. Ti bannann pou peze gaz ou. Fè mak. Yo frè m te di m anvi manje bannann menn. Bon ok. Yo baz m pa renmen m pa renmen konpòteman non apa. Depi m di w non baz non se non. Oh men m ba w vag deja, m fin avè w deja mwen. Non se non. Fin avè w deja. Non se non baz. Bon ti fanm ou bout pou tchip, fè kaka. Yo m pa di w m pa bezwen fanm menn. Yo m ale tande papa, w ap vin pale m bay fanm menn. N a pale papa. Kaka mesye. Gade mache gade wi. Nan la pou bay nèg yon bèl ti fanm byen gra konsa. Ti bagay pou nèg arete pou chikoy. Se nèg ap fè kaka. Fanm veye ma misye vre. Fanm veye ma misye. Si bèl timoun sa misye pa renmen l. Misye ka masisi sou mwen, misye ka desann sou mwen la san m pa konnen. Nan la yon lòt plan, yon lòt estrateji pou m itilize la. Se fanm nan ap jere m, fò m jere l. Dayè plan yo nan men m yo ye. Nan men m yo ye. Lannuit a pot konsèy, m pa annik antre la, m dòmi. Pi demen se m leve yon plan tou nèf. Plan tou nèf. Sa Carla di an gon part de vérité ladann wi. M renmen moun nan men m pa janm konnen si e pa li kap anmègde Jonathan paske m konn Jonathan. Banm rele Nathan pou m konn sa lap fè, ma fèl vin kote m la, ou pa janm konnen. Asireman l pap byen. Ah! Sa k gen la Babilòn? Sa m gen m manke w, kòman m manke w la? W vin fè afè w lè fini w ap vin di m manke w m di m dat. Ou konn sa k pase m ap tann ou lakay lan degaje w vin kote m.